sa pitan? Bon, m pa t di w sa. Hein, sa k pase? Pitit, m avèk Dòk, m te rankontre avèk yon dyaspora. Sa w di m la? Wi. Ki bò, ki lè? Pitit, nèg la sot lòt bò, m te sòti, pandan m sòti epi m vin rankontre ansanm avè l. Li lage pèl la nan kò m, malgre m pa gen tan. A, m fè yon fason pou li kanmenm. Kounye a e li menm k ap jere m la. Sa w di m la? Li menm k ap byen. Sa w di m la sè m? Dòk ap jere m, l ap jere m. Depi ki, sa fè konbyen tan w gen avè mesye dam? Bon, sa ka gen yon 6 mwa. Pitit, e sa menm pa wè w la? Ou pa janm vin lakay la? M prèske pa ka sòti paske fò m bay Dòk tan. Anplis mesye a ankò m pa bezwen. Ou pa ka kraze zanmi poutèt Dòk, poutèt mari w, Non cheri, m ni mari w, ni lòt patnè a monchè. Non, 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 non. M toujou byen ansanm avè w, m pa gen pwoblèm avè w. Kot zanmi w yo? Kot sa w konn. Ketia? M pa konnen yo. Wi, ti dam konn. Pa zanmi m yo ye. Ah, ou pa konn pale avè yo? Non, mwen menm. Ou konnen m nan fouk. Ebyen m pa nan fouk tou non cheri. Moun nan ka mande m yon konsèy, m ba li l, m ede l achte, ou konprann? Ebyen, degaje w sè m. Bon, kounye a la, lè mari w dekouvri aksyon sa w fè a makomè, si l al nan telefòn ou? Non, li pa fasil. M pa konn al nan telefòn li, li pa konn al nan telefòn mwen tou. Se te mari m pitit an mwen ta. Non, se konsa n fè. Oh, nan telefòn m ap sone. Ok, Tia, ou k ap rele m la. Alo? Kòman w ye la, Ketia? Wi, m lakay la avèk yon zanmi m la. Bon, ou ka vini wi, mwen la, ou ka vini, m ap tann ou cheri. Ebyen ok boo, sa w gen la, pa di m e jalouzi w ap fè la non. Jalouzi? Ketia? Rantre! Bonsoir. Pa bon rete ou pa rantre. Avanse non cheri. Ou bon m gen bagay nan pye m, m mèt vin avè l? Ou konnen m pa dezòd. M konn sa. Epi w gen moun avè w. Vini non timoun, vini non. Bonsoir. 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 Chita Ketia. Chita non, chita non, fon ti avanse. Chita la, chita la. Ou t ap vin a moun lakay mwen ou pa t menm di m sa menm. Ah m konnen enben kay ou toujou pwòp, ou toujou fè travay. Sa m gen si m ap vin yon moun m oblije di w sa? Non, m pa gen pwoblèm a sa. Non men m panse w t ap di m ou t ap vin a de moun. Ah nou pa gen pwoblèm, e ti zanmi m yo, e ti baz mwen, m ap tou prezante w yo. E vwasi Geralda, Sandra. Sandra m ap prezante w Madan Dòk, answit Geralda. Depi yè m pa wè l. Ou pa t ap ka wè m monchè. Depi ou pa tcheke m menn. Epi tou m gen travay mwen m ap regle. Ou pa t ap ka janm wè m non menn. Bon, depi sa la frè. Mwen yè, nou pran trip la kolòn. Nou kraze yon kleren blan. Sa w di m la? Bagay serye frè m. Bagay serye. Pandan w ap bwè kleren blan, mwen se byè wiski. E sa m bwè menm. Yo, an pasan, ki travay w ap fè la menm? Ou bezwen konn ki travay m ap fè? Nan kesyon sa m te poze w, papa. Nan kesyon sa m te poze w wi. Yo, men sa w ap fè ki pwòp? Èske m bezwen antre nan travay mwen? Sa w ap fè ki pwòp Non, m pa bezwen antre monchè. Fò w di m ki travay w ap fè. Non. Depi m di yon moun ki travay m ap fè, ou sipoze tou antre ladan. Sa m di konsa? Pale avè l pou n konprann menn. Fòk li ye monchè. Kisa w ap fè zanmi m? Èske n ap antre ladan? Ah monchè. Zanmi m. Pale frè. Depi w p ap fè masisi, ou p ap vòlè, tout sa w ap fè bon pou nou. Ebyen ou pa bezwen viv. Alèz. Pale non zanmi m. Ok, bon, ban m di w yon bagay. Kòm mwen wè nou toujou chita la, nou p ap fè anyen, pa vre? Ya. Sa nou panse? Frè e lavi ak Si m ta pwopoze nou yon bagay. Alye. M te di w deja, masisi pa ladan, vòlè pa ladan. Alèz. M p ap bay kraze pon aryè m. Se m gon bòs m ap byen viv avèk li la. M vle nou antre nan baz la ansanm avèk li. Pa gen danje mon frè, kisa w fè nan baz la? Ebyen kòb k ap fèt. Kòb, ebyen kòb k ap fèt. N ap fè kòb tou. Ok, ban m serye ansanm Ban m tande, ban m tande, ann ale. Ou wè baz la, ou konn kijan l ye? Bòs la voye al fè misyon. Misyon. Se enposib. Kidnape moun pou gen kòb menn. Rete. Twòp fim ou gade wi. Genlè nan rèv nou ye. Serye menn. Nou pa bezwen viv. Non monchè m pa konprann non monchè. Misyon di m ki misyon? Se de kidnape. Nou pa bezwen viv. Ou serye bro? An pou n chita la chak jou mesye. Nou pa gon grenn dola nan mounda nou. Kounya m ta vin pwopoze nou yon djòb konsa epi nou refize l. Epi Zak w ap byen vire konsa, e? Alèz, monchè. Oh, deja. Jan lòt gen zam nan ti sa, e? Se pa sa gen zam? Montre w. Montre m. Non, non, non. Ay, non, non, non. Ah, zanmi kite misye, non. Mwen m p ap gade. Ou wè kòb ladan tou? Yo! Ban m di w yon bagay, man. Nou pèdi ti jèn nan, wi. Nou pèdi. Mwen t pèdi nou paske nou yo, yo, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Dakò, mèsi bokou. Sa se ti zanmi m, se li menm. Ah, e ou t ap pale m nan? Ya, se zanmi m, li rele Rachel. Dakò. Aprè sa, sa w regle menm, madanm? Cheri, mwen la, m poze. Ah, m wè w ap fè pwogrè wi, bèl w ap bèl sèlman. Ah, ou konnen m ap fè efò. M wè w chaje machandiz deyò a. Genlè gen kèk moun k ap sponsorize w wi. Ou pa vle di m ba yo, m sou menm wi. W ap fouye, on dyaspora m rankontre sè m nan. Oh, m panse e Dòk wi. Wi, Dòk ede m tou wi, men m rankontre ak yon dyaspora, nou gen 6 mwa ansanm. Bon, kounya la w gen 2 nèg w ap jere la? Ah, m oblije. Bon, kòman w fè? M toujou jere Dòk nòmal jan pou m jere l. M jere dyaspora, m mete l alèz wi, m di l ke m gon moun m ap viv avè l nan kay. Dyaspora w met alèz la? Wi. Kounya la, chak lè Dòk al travay, e lè sa w pale avè l? Oh, nou pale, nou ekri. Dòk pa konn al fouye telefòn mwen, mwen menm tou m pa al fouye telefòn Dòk. Nou toujou jere bagay yo jan pou n jere l. Ou konprann? E sa manman? E mouche sa k ap soutni m la, k ap voye m anlè la. W ap byen pase la wi. E ou menm, sa k ap fèt la, m pale m de ou non. Ah, anyen serye pitit, tout sa m fè, e kòmsi m te ka di vi an kont mwen. Tout sa m fè m pa janm reyalize anyen. E lòt machandiz yo m t achte pou ou pa t vann yo? M te fin vann yo, gen moun m vann yo pa peye m, kòb la e vann m vann m pa wè si l moute si l desann, mwen genlè gen kèk, m te ka di genlè gen kèk dyab k ap rale lajan. Sa w di m la? M vann m ba on goud. Kèt ba yo rèd. Ebyen dèfwa tou fò w met kò w deyò tou wi pitit ou pa lèd fanm. Petèt ou ta jwenn yon moun ki pou soutni w. Nan kisa w voye m mare? Oh e pa kesyon de sa non. Oh on bon konsèy m ba ou la tou wi. M pa apresye l. Ou pa apresye l? M pa renmen jan de vi sa yo. Ou konnen depi lontan m pa renmen jan de vi sa yo. Ebyen cheri ou pa ka rete fèmen andan kay sèlman non. M pa fèmen anndan kay. M mache men gen anpil lòt aktivite m ka regle l pa fòseman se yon moun pou m jwenn. Ebyen degaje w fè sa k ap bon. Mwen menm, m pa t ka, si m te kite chans sa ale, m t ap regrèt. An rele sa yon chans? Oh, sa l ye? Lè dòk dekouvri w tou. Li p ap fasil cheri. Dayè pa gen moun ki konn afè m, se ou menm di sa avèk zanmi m nan Rachel. Men ou fè zanmi sa konfyans anpil. M byen avè l kèk tan, li pa move moun. Ou te gen dwa byen avè l depi 10 an wi. Lòm nan ka chanje nan yon segond wi. M konprann sa w di a, men li pa moun pou sa. Pitit, kote w jwenn avèk 3 manman chòche sa yo? Se Ketia m byen avè l wi cheri, ti dam ou te chita sou kote m nan. Epi w ap rakonte l vi w konsa, w oblije di l ou gen 2 nèg? Bon e baz mwen li ye Rachel. Ben reyalite peyi a, reyalite Ayiti menm Ayisyen menm, moun pa rakonte vi prive w konsa, moun sa ka mete w nan laris. Sitou jan w te rakonte m nan, se e ou menm ki konn ap lonje lebra ba manzè. Wi m konn soutni l wi. M pa kwè l ka fè yon bagay konsa. Menm devan m wè manzè pa menm ret sou mwen. Kounya la ou menm w ap vide vant ou ba li e l konnen m konnen kisa w fè paske se zanmi w mwen ye. Si w rakonte m yon bagay ou pa gen dwa pou al rakonte moun li tou ma chérie. Ebyen, m pa t konn sa chouchou. Antoulèka, li gen pou l ranje yon bagay pou l ba ou tou ma cocotte. Antouka mwen menm m pa rete non mwen menm. Se te yon reyèl plezi. Konnen mwen m pa melanje a bagay zam men. Ebyen, wa di m sa w ap fè. Oh, ki w ap di sa m ap fè a? Monchè, ban m di nou. M te vin la, m pa t vin la kòmsi pou m te vin nan pale anpil avèk nou. M tcheke nou la, m wè nou la, nou pa fè anyen. But, m te vin la pou m te di nou, men ki djòb m ap fè, si nou kapab ansanm avèk mwen, n al fè dil yo ansanm, nou t ap lage. Baz, m pa. Anyen m p ap fè la, anyen serye. Tande, mwen m pa kwè m ap la, tande. Tande, ou pa bezwen viv, ou pa bezwen viv. Talè mwen, talè. A poko, a sa ye la? Non, fòk m ale. Fòk m ale, men. Ou pa ka fè m sa. Ban m di w, ban m di w. Misyon sa w lè w fè an men, ki jan de kòb ou touche? Chè, ban m di w, wè misyon sa w, wè misyon sa w, ou pa gon kòb fiks. Selon jan w travay, patwon an jere w. Ok? Sa di w menm si konbyen misyon w gentan fè la pou patwon sa? Monchè, m pa ka kontwole. M pa ka kontwole. So, si w ap, si n ap lage, nou konn nimewo m, nou konn lakay mwen, ban m di w bagay tou, ban m di w bagay. On bagay bon poukwa menm machin ou poko gen. Monchè, ah! Monchè, ban m di w. Wi, wi. Sa fè oprè de. Ou pa t sipoze vin la sou de zago vre non papa. Monchè, sa m di la, sa fè oprè de 10 semèn. Machin ou an pàn? Fonksyone avèk patwon an. Machin mwen pa an pàn. M woule machin mwen vle. Moto ke m vle m woule. Baz, m santi m alèz. Alèz. M santi m alèz. E trè byento m gen pou m gen machin. M ap vin kote nou la se yon boul machin nan anba boul mwen. E lè sa tou m ap refize nou. Kote nou? Ale papa. M prale menm. M janm ban nou yon konsèy. Ale non zanmi m. Anben ok. Ap ale. Rete la. Lòt semèn nan piga bon nan Pump News non. Ki bò sa? Ti magazine. Vil lan e mwen t kòmande sa. Yo, ou mèt ale, ou mèt ale frè. Zanmi m. Wè nou konn adrès mwen, nou konn nimewo telefòn mwen, na rele m si n enterese tande. Yeah. Ale non patwon. Brother, kite m eklere dlo a toujou, kite m eklere dlo a toujou. Yo, yo. Nou pa ka bwè Heineken, nou pa ka bwè byè. Ann pa kite sa. Ann rele m, ann rele m mande toujou men. Balo, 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 balo. Vini, vini monchè. Balo. Ah, balo, balo. Vini, vini monchè, ann pale. Sa k fèt? Nou sou sa? Oh, talè. Anba la. Ou sal ou menm. E ou toujou sal pou mwen. Mèsi frè. Jan bagay la ye menm. Esplike nou byen. Monchè men djòb. W ap antre. Ou pa bezwen enskri. Depi w vle antre nan game nan. M konnen pa lekòl, m ta pral ki enskri. Depi w vle antre nan game nan, di m. Epi m pral kot bòs la ansanm avèk ou m antre. Dayè nou manke nèg. Ok. Misyon sa yo pa pral mande pou konn lakay moun bagay sa yo pou paran konnen bagay sa yo. Monchè banm di w yon bagay depi w la ou prèt a tou ok epi m fini avèk. Si n bezwen n la teke. Yon la bò bri. Yo konn sa nap fè. Peyi a pa ofri moun anyen vre non menn. Peyi a k mande l oblije wi. Baz, reyalite peyi an e sa l ye. Kwè nap ka fè bagay sa yo. Reyalite peyi nou menn. M pral jere yon bagay la nou mèt ale wi. Pa gen yon mare figi konsa. Yon bagay map panse la wi pitit. Yon bon bagay pase nan tèt ou la. Wap panse la. Yon bagay map panse byen lwen nou mèt ale m pral jere yon bagay map vin lakay nou pita. Talè m bezwen yon bagay wi ou pa gen rad? Ah m pa sou bagay konsa kounya pitit. Rete oh. Map vin kote w pita ou mèt ale. Nou mèt ale map vini pita. Anben kite l non oh. On desen pou m fè pou ou. Epa mwen sot machann nan Pòtoprens. Mwen menm. Ann ale tande pitit nap ale. Map vin kote nou pita. Kounya la pou dat m te la m tap trennen ansanm a Mari, kounya la pou l jwenn dyaspora ap sponsorize l mwen menm m la. M ap gade Mari, Mari san fòm tankou yon fòm krapo, mwen gade l, men mwen. Sou fyèl mwen pou Mari ta pase, m konn sa m pral fè avè l. M pral pase, m pral pase la, kwit m ap kwit li m kanmenm, m pa ba l yon semèn pou m pete fyèl li. Mwen menm m p ap pran bagay sa nan men Mari menm. Fò m pa ta rele Ketya menm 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 menm. Kòman ou ye? M trè byen wi. Depi wap fèm vin la gen nouvèl wi. Bon nouvèl. Ti frè nou manman. Ay gwo papa men. Ah wè, mèsi. Men e pa sa m vin regle la. M pou bagay pi enpòtan pase sa. Men pale avèm non sa li la. Bon, sa m vin di w la, ban m di w li. Jis m pa bezwen pase sou kote. E sèt, m ap gade ke w lekòl lan vrèman vre, men kòmsi m pa wè anyen serye k ap regle, m pa kwè ke ou ka itil mwen demen. Jis, m te vle, alò eseye avèk yon lòt moun. Malgre m pa t reponn ou vre, m vle fè sa avèk yon lòt moun. M vle ou ban m yon ti chans pou m kapab reponn Davidson. Ki Davidson? Se sa ke m t ap di w. Talè, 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 kiyès ou di ankò, kiyès? M panse ke ou gran timoun. Ou ase mature. Non kiyès ou di a? Davidson. Davidson se pa nèg yo bay ti sounon konpa nèg k ap mache fè krèy la? Kenpòt, sa pa regade w. Ou pral nan krèy? Ok, m pa kwè w te vin la pou derespekte m, ok? Sa vle di, talè, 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 ban m tounen. Sa vle di, ou rele m la, pou w di m, Pa anmègde deyò ankò, pa pale avè w ankò pou w ka al pale a Davidson. Yes, yes. On nèg k ap mache fè krèy. Ok, l ap mache fè krèy, ou menm sa w ap mache fè nan zòn nan se bwè tafya. Konpa, konpa, nèg ki renmen krèy la. Je sais. E sa gen madivin nan, wi. Ok, sa w wè nan sa? Kisa sa fè ou menm? Ok. Ki efè sa fè sou ou si renmen krèy? Ou menm menm ou renmen kleren, li ba w pwoblèm? Epi. Kou nan bwè kleren pa ta pale avè w la, ou menm santi kleren? Ok, se sa ke m t ap di w, m pa bezwen anpil pale anpil. Bon, m tou remèt ou flè w la. Mèsi. Konsa menm Sendy? Yeah, yeah, se sèlman sa ke m t ap di w. Ou seryez? Yeah, ok. E bèl fanm, poukisa w vin isi a, hein? M wè w vin isi a poutèt yon bèl granmoun k ap pwogrese, pa vre? Wi, papa. De kisa w vle fè ansanm avèk bèl fanm sa, hein? M bezwen elimine l. Èske w prepare pou elimine l kounye la a? Wi, papa. E konbyen lajan w pote ban mwen, hein? Kantite lajan w vle a, papa. Oh! Men fò w anpil milyon wi pou pote ban mwen, bèl fanm. M pa gen pwoblèm. W ap depoze lajan ban mwen kote m ap fè w pran kouto pou w ka ponyade l ban mwen tande. He depoze lajan kote li a la pou mwen. Èske w gen foto zòm yan? Wi papa.